Ou menm k ap soti Dominikani jodi a, sonje travès ak manchèt ou ki pou al pou vin travay. Pikwa w la, sonje janbe avè l pou vin travay tè, paske se sa w ap fè lòt bò a. Ok, so ti video sa m fè l, se jis pou m ka bay Jovenel Moïse repons swit avèk sa l te di a. So, ban m fè yon ti lage l ankò. Ou menm k ap soti Dominikani jodi a, sonje travès ak manchèt ou ki pou al pou vin travay. Pikwa w la, sonje janbe avè l pou vin travay tè, paske se sa w ap fè lòt bò a. Ok, sa m ka di? E Jovenel Moïse se yon epav ki pa gen anyen pou l fè, ki ka dirije sèl sa l ap dirije a. Ok. Si Jovenel Moïse se te yon moun ki te konprann, ki te gen lespri, ki t ap dirije yon bagay, sa l di jodi a e pa sa l t ap di. Jamè, jamè e pa sa l t ap di. Èske ou menm Jovenel Moïse, èske w analize kantite manchèt w ap di antre nan peyi a, kantite pikwa pou vin travay tè, ki tè? Tè koko manman w? Ki tè? Tè koko Martine? So ou pa respekte moun menm, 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 menm. E se sèl Ayisyen w ka fè sa. Se sèl Ayisyen w ka fè sa. Pa gon lòt nasyon w ka fè sa ankò. Never, never. Ban m di w yon ti bagay. So w wè gen anpil jèn ki Sendomeng k al etidye, k ap fè gwo djòb tou nan Sendomeng. Ok? Gen de seri jèn, se lekòl yo soti, nan gwo lekòl yo soti Ayiti, kòm pa gen yon inivèsite serye vre Ayiti, but y ale nan inivèsite nan Sendomeng w ap di a. Ou menm, ou pa t pase nan yon bon lekòl. Ou pa fouti te pase nan yon bon lekòl, paske nan yon nèg andeyò ou ye, kote ou soti a pa menm gen lekòl. E chyen ke ou ye, ou pa fout janm fè yon lekòl. Ou pa janm fè yon lekòl. Kounye a w ap di moun antre avèk pikwa, avèk manchèt pou vin travay tè. Ki tè? Tè tou koko manman w, ou sanwont anpil. M p ap ba w manti, Jovenel. E sèl sa w ka fè. Sèl sa w ka fè. Ou konprann? E se sèl Ayiti pou fè l. On sèl bagay m ka di w, so, w ap di moun ki Sendomeng yo vini apèl a pikwa. Men, ou pa ka pale de moun ki Kanada yo, de dyaspora Kanada yo. Ou pa ka pale de sa k Lafrans yo, de sa k Etazini yo, paske dola 50 lan itil ou. Pa vre? Dola 50 lan itil ou. Lajan Petro Caribe a itil ou. Ou konprann? Moun sa yo p ap pale ansanm avè yo. Men w ap pale de sa k Sendomeng yo. On sèl bagay, m twouve w frekan anpil. Anpil, anpil. E ou pa anyen. Fòk mwen ka di w sa. Jounen jodi a. Ou pa anyen. Ou pa anyen. E gen anpil jèn ki kite peyi a. Se akoz gwoup gang ou kreye k ap mache kidnape pitit moun nan lari a poutèt sa yo kite peyi a. Ki fè y al Sendomeng. Ok? Mwen m ap fè w konnen. M se youn nan jèn ki kite peyi a pou ensekirite avèk kouran k pa genyen. Ou konprann? Sèl sa m ka di w jounen jodi a. Pran sa kòm remèd. Zo koko ka langyèt manman w Jovenel. E m konnen l ap rive sou ou. Langyèt manman w ankò. Vagabon, ti vòlè.